Kèt. Pa, pa. Kèt, mesye. Kèt, men, wout sa pa bon, men. Aleko, m pa kache di w m pa t ap byen pase rès jounen an paske m pa gen kè pou m te kite w nan sa mwen ye a. Monchè, m sot pran yon frap la. Kijan sa menm? Sa pi mal ke gè Ikrèn avèk Larisi a. Menm sa fè m ri menm. Video sa gen yon bèl leson. Gade l jiska lafen, mwen garanti w ou pap regrèt. Pa bliye abòne pou w kapab jwenn tout dènye video nou yo. Kèt men. Kèt. Kèt mesye. Kèt men, wout sa pa bon men. Eta m. Kèt. Waw, kèt, je m ap brile m. Kèt, pa gen moun la? Kèt, m pa byen wè non. Kèt. Pa gen moun nan zòn nan? E mesye sa li menm? M pa wè non, baz. Silvouplè, ede m non, baz. Pandan m ap pase la byen m glise m tonbe nan dlo an la wi. Wout la pa bon. Ebyen, wa klè. Bon, tou labou konsa, w al lage kò w anndan l, epi kounya w vle sal mwen. Se mwen, se mwen. Yo, yo, yo! Monchè w ap pran monchè w ap sal mwen menn oh. Men ede m baz, je m pa wè non. Labou sa. Ki demele m ou pa wè a? Men ede m, siye mwen silvouplè, siye mwen. Kat lè misye mesye. Gad la, ah. On labou konsa mwen lage kò anndan l, zanmi pete tèt ou menn. Se pa fòt mwen monchè, se pa fòt mwen epi m glise. Kòman pa fòt ou a? Men ede m baz silvouplè, siye mwen, siye mwen. M di w pa kole sou mwen papa. Sa k pase la, bonswa wi. E pa vye moun fou sa, vye nèg sal sa k lage kò l nan labou sa la, epi li dè vin sal mwen ti cheri. E poukisa w ap di sa? Poukisa w ap di moun sa la? Sa fè w pa ede l? Ou wè sanble moun zanmi pete tèt li? Antouka men gen afè m a regle, e ban m pase m al regle afè m papa. Ou anfòm? Èske w anfòm? A, je m santi k ap boule m. Vini, vin chita m ede w. Siye mwen silvouplè, siye mwen. M panse sa bon. Waw, demwazèl, si m vrèman remèsye w. Sa pa anyen. Paske m ap gade jènòm ki t ap pase a, se dan l ap griyen sou mwen. Pandansetan, labou ap antre nan zye m, zye m manke pete. Men, ou menm ki gen bon kè, ou vin la, ou ede m. Sa vrèman touche m. M felisite w pou sajès ou. Ou pa bezwen remèsye m. M pa t ka pase pou m te menm jan jènòm nan. M pa t ka kite w nan moman sa, mwen nan sitiyasyon sa ke mwen ye a, pou m te ka ale. E si m t ale tou, m pa kache di w m pa t ap byen pase rès jounen an, paske m pa gen kè pou m te kite w nan sa mwen ye a, nan sitiyasyon sa. Antouka, mèsi bokou. E an pasan, kòman w rele? Non pa m se Zazou, e ou menm? Mwen se Ricardo. Ki bò w abite la menm? Pi wo a la m abite wi. Ah, vrèman? Bon, mwen menm tou, m pa lwen la tou. Ebyen Zazou, m panse ke aprè sa w fin fè la mwen, fòk nou ta kontinye pale pou m remèsye w plis. Bon, ban m ba w nimewo telefòn mwen. Ok, pa gen pwoblèm. Ekri m epi pou n ka pale. Mwen mete l. Ok. Ok. Ok Zazou. Ekri m wi. Ou di non an se Ricardo? Ricardo. M ap tann mesaj ou wi. Dakò. Dakò Zazou. Monchè, gon bagay ki rive m yè, man. Kisa? Yo, bagay sa fè kè m kontan, baz. Oh, pale pa apa non, monchè. Monchè, se pandan ke m ap pase dèyè a, epi pye m glise, m al tonbe nan yon labou. Oh, kòman sa Ricardo? Bon pye w glise tonbe nan yon labou epi kè w kontan menn? Monchè, kite m di w non, menn. Se pandan ke m fin tonbe nan labou an, tout kò m sal. Kounya la, menm kote an tou gon ti patnè k ap pase, misye ap griyen dan sou mwen. Epi annapre, vin gen yon bèl ti demwazèl k ap pase, baz. Yon ti anj, bèl timoun! Mwa! Kounya lè manzè ap pase, manzè kouri, manzè wè m, li wè m sal, li kouri pran mouchwa, l ap siye vizaj mwen. Yo, bagay womantik nèt, bagay womantik nèt. Kounya, m p ap ba w manti, depi menm jou sa, m tou damou wi. Di m non, kisa w fè menm? Bon, monchè, m pa t vle pou l te di m vin twò rapid. M pa di l anyen non, m pa di l anyen, m just pran nimewo l epi nou fè yon ti konvèzasyon epi l ale. Ah monchè Ricardo, ou manke alfa. E pou wè moun nan w renmen l, e 3 vrè santiman w wi menn. Pa nan kache bay, pa nan kache bagay sa non menn. Sa w di a pa manti vre non. M te sipoze di l sa wi. Men. Sa w fè menm? Al kote l menn, al kote l met moun nan alèz menn, al vrè santiman w menn, ou wè sa m di w la? Ah ok ok m konn sa m ap fè. M gen nimewo l la m pral rele l epi m pral lakay li. Ah monchè sa pou w fè men ou konnen e patnè mwen m pap janm ka ba w move konsèy non. Ebyen ok pa gen pwoblèm m ap tou ale la, m ap ba w nouvèl. Pa gen pwoblèm monchè. Dakò baz. Waw Zazou, avan m jwenn kay ou la, mwen tèlman mache. Bon m te di w depi w byen nan riyèl sa w ap jwenn kay la, wè l pa lwen. Ou konnen tout kay yo sanble. Antouka, di m non, kòman w ye menm? M anfòm wi gras a Dye, ou menm kòman w ye menm? Trè byen, trè byen, ou konnen. Bon, m vin la plis tou pou m kapab pale avè w plis, m ka remèsye w. Paske, ou konnen dènyèman lè ke m te wè w lan, m te vrèman fristre a, se dènyè fwa m te kwaze w, ou te vin ede m tou sa. Non, sa pa anyen, sa pa anyen. Sa m te fè pou ou a, m te ka jis fè l pou nenpòt moun te jwenn. Sa pa anyen, ou pa bezwen remèsye m pou sa. E anplis tou, m ap felisite w pou bote w paske ou vrèman bèl. Zazou mwen gen yon bagay vrèman enpòtan pou m di. Mwen vrèman kontan wi. Bon, lè m te wè w dènyèman an, m pa t jwenn ase chans pou m te di w sa. E m pa t vle tou pou w te di m twò presi, tou sa. M pa t vle pou w te pran l mal. Enben ok, men kounye a ou ka di m sa. Men jodi a m panse ke se yon meyè okazyon pou m ka di w li. Anplis m ap di w sa tou, moun tankou w yo atire m anpil. Zazou, mwen. Zazou, mwen. Oh, chérie. Oh, baby. Chita non. Ouh, m apèn leve la, chérie. M wè w t ap dòmi, m pa vle deranje w. Ok, ok, baby. Enben ban m prezante w non. Ricardo, se mari m. Jimmy, se Ricardo zanmi m. Ah, oh, se mari w Jimmy? Anfòm wi, anfòm wi, se Jimmy. E mwen se mari demwazèl la menm. Ah, ok, ok, but nou vrèman nice. Ebyen, Zazou m p ap rete non. Ou gentan ale? Ou gentan ale baz? Wi, men gon bagay m pral jere la, mwen p ap rete. Ah, byen ok, dakò. Ebyen ok Zazou, e se te yon plezi. Dakò. Ok, se te yon plezi mesye Jimmy. Ok, ok. Ok, se Jimmy a? Wi, se Jimmy. Ah, ok. Ebyen ok. Ok. Dakò. Wi, ou konnen yè swa m te fè nwit la ap edite video. Wi, m wè sa, paske mwen t ap dòmi m pa t vle deranje w. Se sa fè m leve ta konsa wi. Dakò. M wè mwen gentan pi bèl pou maten an cheri. Mèsi. Sa m konnen madanm mwen toujou bèl. Even, pwoblèm, pwoblèm. Esplike pa non men. Monchè, m sot pran yon frap la. Kijan sa menn? Sa pi mal ke gè Ikrèn avèk Larisi a. Men sa ap fè m ri menn, kòman sa? E bagay serye wi. Monchè, Se pandan ke lè m te fin pale avè w la, ou konnen m te di w m te tou pase alaksyon pou m al depoze sou demwazèl la, pou m al di l kòman m renmen l, kòman ke m apresye l. Ebyen la baz, m ka di w, bagay yo mal pase wi. Kòman sa menm? Si w wè, kounye a, m fin rive lakay demwazèl la byen pwòp, n ap fè ti pale, manzè byen bèl. Kounye a, apèn m kòmanse ap pale avè l, m pral avwe l santiman m. Ebyen baz, manzè gen mari frè. Kèt menn. Lè m gade, m wè yon nèg parèt, nèg la chita l anbrase manzè, bo. Epi konn sa k pi di a, konn sa k pi rèd la ankò, manzè ap prezante m, o men mari l, o men mari l, l ap di. Freo, m pa vle w pran sa pou yon echèk. Si w wè sa rive, sèke moun nan pa t pou ou. Sèke moun pa w la dèyè ap vini. Paske freo, si moun nan te fèt pou ou, sa pa t ap pase konsa. Sèke moun pa w la dèyè l ap vini. Se konsole w, wè sa m di w la. Bon, m konprann sa w di m nan wi freo. E sa w di m nan e sa l ye. Ya menn. Moun pa m nan ap vini. E si l te fèt pou mwen vrèman, m pa t ap jwenn tout pwoblèm sa yo. M pa t ap jwenn li gen mari tou sa. Li t ap vin tou natirèlman vrèman. Monchè, bon. Mèsi anpil pou konsèy la. M konprann sa w di a freo. Ya menn, e patnè m ou ye menn, ou konnen m pa t ap janm ba w move konsèy. Konsole w menn, ou konprann. Video sa gen yon bèl leson, pa bliye pataje video sa, kite yon kòmantè pou di nou kisa w te panse, nou te vrèman kontan pot ti video sa pou ou, se te Ricardo Boy, nap rejwenn ankò pou yon lòt video.